Ou wè travay sa se pral nou fè? Kisa ki pral nou fè? Malgre nou rive nan yon wout. Silvano di lay lakay li wi. Wi, men lay lakay li. An bon piyay. M te grangou plis ke Silvano. Ban m manje a m manje. Ou fò. Gade w koze nèg yo. E pa mouche m pa t vle manje a. M te grangou tankou chen wi. Se poutèt miche wi ki fè m pa t manje a wi. Bon, men ou kite mouche pran manje a nan men m wi. Wè kijan miche pase wout kwochi. Epi kisa w di m fè? E menm tou pa dwe. Wè tanbou. Ah bon! Mèsi anpil. E pa nèg pou nou fè konfyans. Mèsi anpil. Kounye a la, konpè Bouksan di l pa dwe ankò. Li te dwe w kòb, kòb ou te vann li an, li pa p peye w li. Mwen m grangou, mwen m manje. Ayayay. Se genlè misye te grangou vre. Non, towo sila sa, e pou sa m pa t manje lavèy a ya. Ou pa t wè m te fè w sin? Ou te bay sin, mwen m sin pa m men m te gentan wè l. M pa konn sin sa yo, efèt sa fè mwen. Ah, wè bagay la, bon kounye a la, w ap pouse m. Anben pou pouse m. Konpè Bouksan gade, bwè mouche, ou pa dwe l ankò, kòm lè devan nou pa peye l. M grangou kon chen wi. Ou vle m te vle pou miche ale wi. Ou te vle m pou mwen ale, men m gen nan m pa sot. Mwen menm ti vwalo gen mi ka fè m kou. Mwen wi. Genlè misye grangou vre. Mèsi anpil, mèsi anpil wi. Ya met yon bagay ladann pou ou. M bon la, m bon la, m satisfè. Non ya met yon bagay ladann pou ou. M satisfè sa. M bon wi tanbou. Non mèt bal, mèt bal, mèt bal, met kiyè ladann pou ou. Pou w ka met plis monchè. Pou w ka met plis. Mesye! Vano? Nou konnen yon piyay, nou fin ba nou manje, nou te manje kounye a la. Merd! M pa panse se ou menm ki te. Merd! Ebyen mwen menm m ap ret san manje. Merd! Sa bèl nèt. Nou fin di m nou pa bezwen kounye a gade nou ale kominote la pou nou vin manje manje nan. E pa dòmi m ap dòmi la. Nou la tou grangou bouke. Kounye a pou nou vin plen vant nou ka moun, bouch nou gou ka moun konsa. M pa nan pwoblèm. Eya pwoblèm. M pa nan pwoblèm. Dezyèm bagay mwen tap de bagay figi. Manje ka moun. Lakay pou n al manje. Nou nan konba. Nou nan konba. Panse m te panse avè w wi. Epe m nan menm. Wi men bouch nou pa ka gou ka moun konsa. E wi. Nou youn pa vle manje. Kounye a nou nan ale. Yes. Kounye a nou randevou kounye a pou n vin manje manje nan nou youn m ap dòmi m tou bouke. Fano. Yes. M ap pale plizyè moun ki zanmi avè w. Sa nan bouda w. Ou mèt pale avè yo, gade ou mèt gade bon ou mèt mete m depi kote nan kò w bagay sa yo. Ki moun w ap bay rezon? M ap bay nou youn rezon. Konpè Boukson. Mwen fri ou di non. Bon mwen menm sa se yon bèf ou te vant ou plen. Poukisa l parèt la an premyè? Ebyen kouman w fè tounen? Yes. Kouman w fè tounen? Ou te gen randevou avè l? Yes. Yo te move, e yo niche bouch ou. T ap kite m san manje jodi a. Ebyen li niche bouch li. Konpè Boukson, pandan w ap pale a ban m ti dlo m bwè. Dlo, m pa gen dlo la. Non, m pa gen tiyo la. Nou mèt bwè nan tiyo. Nou vòlè twòp. Yo tiyo ap mwen. Nou dlo vòlè twòp, m p ap ban nou dlo. M pa gon zanmi w gen m ap kite fè w konfyans. E wi, e wi, e an mon piyay li ye. Ebyen pa gen danje. Konpè Boukson, kote m pral pase la, m kounya la wè, jan w wè l ye la, mwen lè m pase bò bèf ou m chanje w pou ou, Ou wè l ap soti, ou wè l ap soti tout an, m pa konn kijan pou l leve pye l, l ap soti tout an wont. E nan tout an wont, ou wè kò, w ap vin konprann sa tou la. Ou nan vòlè. W ap vin niche bouch ou tankou lè, tankou lè, tankou lè ou sot manje isi. Gade.